Ebre 12. Se foul temwen sa yo, se kalite foul temwen sa yo nou genyen ki antoure nou. Poutèt sa, nou menm tou, annou debarase tèt nou ak tout chay ak peche k ap mare pye nou an, epi annou kouri avèk andirans nan kous yo met devan nou an. Annou kouri ak je nou fikse sou Jezi. Se li ki kaptenn lafwa nou, e se li ki fè lafwa nou total tou. Poutèt lajwa yo te mete devan l lan, Jezi andire lanmò kwa a, li meprize wont lan, epi li chita adwat twòn Bondye a. Bondye korije pitit li yo. Vrèmanvre, konsidere sila a ki andire kalite opozisyon pechè yo fè kont li yo, dekwa pou nou pa vin fèb epi pou nanm nou pa dekouraje, paske nan lit pa nou kont peche, nou poko reziste ase, jis pou san nou ta koule. Epoutan, nou bliye ankourajman yo te ban nou tankou se pitit y ap fè wè rezon. Pitit mwen, lè Senyè a ap korije w, pa meprize sa. Nonplis tou, pa dekouraje lè l reprimande w, paske Senyè a korije moun li renmen e li kale tout pitit li rekonèt kòm pitit. Se pou nou andire koreksyon an, paske se tankou pitit Bondye, Bondye ap trete nou. Dayè, ki pitit papa pa korije? Men, si nou egzante anba koreksyon ki nòmal, Si nou egzante anba koreksyon ki nòmal pou tout pitit, ebyen, se fo pitit nou ye. Nou pa pitit vre. Menm papa nou te genyen yo, papa ki te papa chè nou yo, te korije nou epi nou te respekte yo. Ebyen, nou dwe soumèt pi plis toujou anba sila a ki se Papa lespri nou an, pou nou ka viv, pa vre? Paske papa sa yo, yo te korije nou jan yo te panse ki bon epi pandan kèk jou. Alòske, papa sa a li menm, li fè l pou byen nou, pou l ka fè nou sen menm jan avèk li. Vrèmanvre, Pou kounye a, olye tout koreksyon pote lajwa, yo parèt tankou se lapenn yo pote. Men, pita, y ap donnen yon fwi lapè ak yon fwi jistis pou moun ki pase nan antrènman sa a. Donk, ni bra balan balan nou yo, ni jenou paralize nou yo, fè yo dwat, fè chemen yo plat pou Bondye nou dekwa pou pye k ap bwete a ka pa dejwente, men pou li ka geri. Avètisman pou moun ki derefize Bondye. Chèche fè lapè ak tout moun, epitou, chèche pou nou sen, paske si yon moun pa sen, li pa ka wè Senyè a. Donk, veye byen pou pèsonn pa rate gras Bondye a. Veye pou kèk rasin rayisab pa pouse pou vin toumante nou, paske konsa, l ap kontamine anpil moun. Veye pou pa gen moun ki nan imoralite oubyen moun k ap fè sakrilèj tankou Ezaou ki te vann dwa l kòm premye pitit pou yon plat manje sèlman. Dayè, nou konnen pita li te vle resevwa benediksyon an, men papa l te derefize paske malgre tout chèche li te chèche benediksyon an ak dlo nan je, li pa t jwenn okazyon fè papa a chanje lide. Vrèmanvre, nou pa t pwoche ni kote yon mòn moun te ka manyen, ni kote yon flanm dife, ni kote yon nyaj, ni kote fènwa, ni kote yon tanpèt, ni kote bri kout twonpèt, ni kote yon vwa k ap pale. Moun ki te tande vwa sa a te refize pou li adrese yo lapawòl ankò, tank yo pa t ka sipòte lòd yo te pase a, lòd ki te di, Menmsi se yon bèt ki pwoche kot mòn nan, tiye l anba wòch. Evènman te tèlman terib, Moyiz li menm te di, Mwen pè, m ap tranble. Okontrè, Nou menm, nou pwoche kote mòn Siyon an, ki se vil Bondye vivan an, Jerizalèm ki nan syèl la, nou pwoche kote foul zanj yo, ki se gwo asanble a, nou pwoche kote legliz premye pitit ki enskri nan syèl la, kote Bondye ki jije tout moun nan, epi kote lespri moun jis ki vin total yo, nou pwoche kote Jezi, se Jezi Kris, ki se medyatè a pou yon nouvèl alyans. Epi, kote san ki wouze nou an, san ki pale de pi bon bagay pase san Abèl la, fè atansyon pou nou menm tou, nou pa refize koute sila k ap pale a. Paske, si yo menm, yo pa t chape lè yo te refize koute sila ki t ap avèti yo sou latè a, alewè pou nou menm, si nou ta meprize sila ki nan syèl la lè li avèti nou. Fwa sa a, se latè vwa a te fè tranble. Men, kounye a, li fè yon pwomès, li di, Yon lòt fwa ankò, se pa latè sèlman m ap fè tranble, men se syèl la tou. Lè li di, yon lòt fwa, sa montre l ap wete bagay ki tranble yo antan bagay ki te kreye, dekwa pou bagay ki pa ka tranble yo ka rete. Poutèt sa, annou rann Bondye gras, paske se yon wayòm ki pa ka tranble nou resevwa. Konsa tou, annou fè sèvis pou Bondye yon jan ki fè li plezi, avèk respè epi avèk krentif, paske Bondye nou an se yon dife devoran. Se sèten ke gen anpil anons nan chapit 12 la. Men, krentif pou Bondye se yon bagay ou pa ka inyore. Si pa gen krentif pou Bondye, ki yo pral fè antre nan syèl? Dayè, Pwovèb li menm, li fè w konprann ke krentif pou Bondye se kòmansman sajès. Sila ke n ap rele saj nan mond sa sètansi, se moun ki plis awogan yo, moun ki plis kontante yo lè yo pi vit pou yo pale. Men si n sonje byen, yon moun ki saj se yon moun ki kapab tande tou. Se pa sila ki toujou anvi fè vwa l pase, oubyen anvi fè konesans li pase. Se sila ki di, monchè, m p ap apiye sou pwòp konesans mwen, men m ap apiye m sou lafwa m nan Bondye, men m ap apiye m sou Bondye. Kisa l di ankò? Fè Bondye konfyans nan tout bagay. Rekonèt li nan tout sa w ap fè. Rekonèt li sou chemen w, epi l ap plani wout ou. Se parafraze m parafraze Pwovèb 3 vèsè 5 la, men m kwè nou konnen l deja. Li pale tou de temwen ki vin avan yo. Si w pa konn temwen ki vin avan yo, ou kapab reli chapit 11 lan. W ap wè yon kokennchenn temwen. E kisa yo menm yo te genyen ki te ede yo? E kisa ke Labib li menm li demande aske ou menm ou genyen? Si toujou ou gen yon ti pwoblèm, ou kapab egzèse lafwa w. Li pale tou de antrènman ke nou menm nou genyen atravè kalamite, atravè tout divès chanjman ki egziste nan lavi, divès sikonstans ke n ap twouve nou. Li pale ke nou menm pou nou pa kite sikonstans yo kokobe nou. Paske se de pasaj nou ye sou tè sa. Si ou menm ou kwè w de pasaj sou tè sa, gon jan w ap pote tèt ou. Gon jan w ap fonksyone. Paske eritaj ou a, se pou letan, pou letènite w ap genyen. Pèsonn pa ka vòlè l. Li pale tou de moun ki vann, ki vann tèt yo, ki vann kò yo, ki vann lespri yo, ki vann anpil pati nan yo menm. Menm jan Ezaou li menm li te fè l. Men li pale tou de yon fason ke lè li menm li te vle resevwa l la, li pa t kapab resevwa l. E de la menm fason, anpil nan nou, lè nou fin fè travay sa, gen anpil nan nou k ap vle retounen jwenn menm lanmou ke nou menm nou te genyen okòmansman, nou p ap kapab jwenn li. Paske Bondye li p ap aksepte. Gon lè l ap twò ta. Donk, se jodi a menm pou n kòmanse. Obeyi avèk la parole de Dieu. Aksepte sikonstans ke w twouve w la. Priye Bondye pou Bondye ba w fòs. Pou w kapab pase atravè li menm e aprann meyè leson ke li menm li genyen disponib pou ou nan epòk kounye a. Sispann mande Bondye pou l retire w la, mete w la. Men mande Bondye pou l fè kote w ap pase a yon temwanyaj vivan ki kapab beni lòt moun. M kwè ke anpil nan nou enspire avèk plizyè tip de temwanyaj. Anpil temwanyaj ke nou tande. Men temwanyaj sa yo pa t ap disponib, pa t ap posib si moun sa yo menm yo pa t fè Bondye konfyans nan moman ke yo menm yo t ap travèse kalamite sa yo. Ou kapab rekonèt ke Bondye fidèl. E pou rekonèt ke Bondye fidèl, fòk ou kapab eksperimante avèk fidelite Bondye. Se vre ke nou gen anpil temwen ki te vin anvan nou, men trè souvan, nou menm tou nou bezwen eksperimante avèk Bondye, afen ke nou kapab rekonèt vrèman vre jis ki bò fidelite Bondye rive. Nou rive nan dènye chapit la, ki se chapit 13.